L'invasion des Dominicains en Haïti. Luis Abinader, le président dominicain, il a donné l'ordre aux militaires dominicains de violer l'espace aérien des Haïtiens. Je fais appel à l'international d'agir plus vite que possible paske sitiyasyon sa li vrèman prekè. Entènasyonal lan, boujwazi an, Ayisyen ki andeyò peyi Dayiti, bagay sa Repiblik Dominikèn t ap chache fè l depi byen lontan. Repiblik Dominikèn lanse yon envazyon nan peyi Dayiti. Yo t ap chèche okipe nou, yo t ap chèche pran tout dispozisyon pou ka mete n nan sitiyasyon n ye jodi an la. Ebyen, Luis Abinader, nan jounen ki se 14 septanm 2023, li lanse yon envazyon nan peyi Dayiti. Si je nou pa klè, ebyen je pa m klè. Sa n ap gade a la, li se yon envazyon dominiken. Dominiken vyole espas ayeryen peyi Dayiti. Avyon ap vole, elikoptè e militè yo pa rete yon segonn pou pile tèritwa ayisyen yo. Nou pa gen dirijan, nou pa gen moun k ap sipòte nou. Nou fè apèl avèk entènasyonal lan, peyi ki deside vin ede Ayiti nan sitiyasyon sa paske nou pa ka gade sa nan je ankò. Luis Abinader, prezidan dominiken an, li lanse yon envazyon nan peyi Dayiti. Plizyè santèn dominiken deja debake pou kapab bay presyon nan fwontyè ki divize peyi Repiblik Dominikèn avèk peyi Dayiti. Prezidan dominiken an, Luis Abinader, li pran plizyè sanksyon alankont de plizyè lidè nan peyi Dayiti. Koz kannal sa ki ap fèt nan Rivyè Masak la. Pou rapèl, Repiblik Dominikèn genyen menm dwa ansanm avèk peyi Dayiti nan rivyè sa. Yo pran 11 priz, nou menm n ap chèche mwayen pou n pran yon sèl priz pou n kapab ede pwodiksyon nasyonal lan avanse. M ap mande ou menm k ap tande e gade videyo sa, Repiblik Dominikèn lanse yon envazyon nan peyi Dayiti. Repiblik Dominikèn depi plizyè mwa l ap chèche pran dispozisyon avèk lòt peyi pou Ayiti. Ariel Henry son vòlè, son voryen, pa konte sou li. Pèp la nou dwe aji, pa kite moun Wanament pou kò yo. Tout moun nan tout 10 depatman nan peyi Dayiti dwe kòmanse reyaji, manifeste, mande pou entènasyonal lan vin pote èd yo avèk peyi Dayiti. Tout jounalis fè apèl sa, se yon envazyon sa ye. Paske Repiblik Dominikèn pa gen dwa pou l ap voye avyon de gè e l ap voye tou elikoptè pase sou tèt Wanament. Sa pa gen dwa fèt. Paske si n te gen Leta, nou te gen moun ki t ap panse pou nou, bagay yo pa t ap rive la. Men, kòm nou se yon pakèt ti kabrit ki lage nan raje an, nèg yo fè sa yo vle avèk nou. Repiblik Dominikèn voye plizyè lame yo vin konbat Ayisyen nan Wanament pou yon bagay ki jis, pou yon bagay ki nòmal. Mezanmi, pataje videyo sa tout kote. Nou pa konn sa ki envazyon an? Ebyen, menm sa k ap pase nan peyi Ikrèn nan, ebyen se li ki envazyon an. Otomatikman, nou pa reponn, nou pa gen moun k ap ba yo presyon, k ap kanpe anfas yo parapò avèk desizyon pou voye militè vin konbat avèk Ayisyen ki pa gen yon fòs lame ki kanpe avèk yo an plas sof BSAP. Ebyen kite m di w, si nou pa pran desizyon an kounya, l ap pi mal pou nou. Mwen deklare ke se yon envazyon sou tout rezo sosyal yo ke Repiblik Dominikèn ap antreprann pou kapab jere peyi Dayiti. Nou panse se pwoblèm rivyè yo genyen? Nou panse se pwoblèm kanal yo genyen? Kale je nou! Repiblik Dominikèn ap lanse yon envazyon pou kapab frape peyi Dayiti. Ebyen, tè Desalin nan p ap ka pase konsa. Ayisyen, ouvè je nou, kale je nou, invasion de la République Dominicaine en Haïti. Je vous le dis, invasion de la République Dominicaine. Le président dominicain Luis Abinader, il a donné l'ordre aux Dominicains, aux militaires dominicains de violer l'espace aérien ou d'agir sur le territoire haïtien. Mezanmi, ou menm ki nan peyi Lèzetazini, ou menm ki Lafrans, Kanada, partout dans le monde, peyi Dayiti bezwen prezans nou. Fòk nou di non, fòk nou revòlte, paske se nou menm ki te okipe yo pandan 25 an ou plis. Nou pap kite sa pase. Luis Abinader, se yon rasis ke l ye. Se yon prezidan k ap chèche pran anpil rezolisyon nan plas lidè peyi Dayiti yo oubyen gouvèneman ayisyen an ki mouri nan moman. Ariel Henry, ou s on ti grangou, ou s on visye, ou s on san karaktè, ou s on achtèd figi, kite peyi an. Nou pa bezwen w. Bay posiblite avèk lòt moun pou fè eleksyon nan peyi an, pou mete yon moun pou dirije peyi an, paske nou pa kapab ankò. Bandi pran peyi an, men kounye a Repiblik Dominikèn ap chèche fè yon envazyon nan peyi Dayiti. Invasion de la République Dominicaine en Haïti. Pataje videyo sa.